Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade ti videyo sa. Videyo jodi a se pou montre w kòman ou kapab lokalize epi bloke telefòn mari oubyen madanm oubyen mennaj ou byen fasil a distans san ke ou pa bezwen gen telefòn nan nan men w. Deja m ap di mèsi avèk moun ki deja pran tout dispozisyon pou al gade ti videyo sa, m panse ki vrèman enpòtan e ke w ap renmen anpil anpil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la m ap mande w pou fè sa kounya e ou menm ki deja fè sa anpil anpil mèsi e pa neglije pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Nòmalman pou plis moun kapab wè l. Deja pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki nan Play Store. Ou pral download sou telefòn ou. Ok, jan w ap gade l la, Google, localiser mon appareil. Nòmalman, lè w fin download li, w ap klike pou ouvri. Pa bliye m ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou. W ap klike pou ouvri. Otomatikman ou ouvri, w ap wè nòmalman w ap wè nòmalman kont Google ki monte. Ou menm kisa w gen pou fè? W ap kreye yon mwayen pou jwenn pou gen kont Google e telefòn moun nan. Oubyen si w pa genyen, ou kapab kreye yon kont Google pou sa epi ou kapab pale avèk moun nan. Ou jis ba l yon bout pawòl ou di pou l anrejistre kont Google sa sou telefòn li, jis pou kapab gen modpas la. Ok, ou prale. Lè w fin rive la kounya la, w ap klike sou se konekte. Ok, antanke envite paske mwen pa genyen modpas kont Google ki monte la. Ok, nòmalman la m pral mete modpas la. M pral mete kont Google la. Ok, lè m fin mete l kounya m pral mete modpas la. Pa bliye fòk ou gen kont Google moun nan avèk tout modpas li, si w pa genyen l, ou oblije kreye youn e ou bay moun nan yon bout pawòl pou l kapab aktive sou telefòn li. Ok, la m klike sou suivant. Ok, epi la m klike sou otorize. Ok, nòmalman, sa w ap gade la, w ap wè kòman l monte la, wè li? W wè kòman l monte? Sa w ap gade la, la a se kont Google yon telefòn ki gen telefòn, w ap wè la m gen yon telefòn ki bò kote m nan la, men se pa, nòmalman se pa telefòn nan ki monte la, se yon laptop. Ok. Ok, w ap gade la, w ap wè sa li di, kont Google sa li gen 3 telefòn ki sou li. Nòmalman, ou prale la, w ap klike sou sa, ki se telefòn ki nan men m nan. Ok, ou wè li, li tou di m, nòmalman, li tou di m, men kantite chaj m gen sou li, se telefòn ki nan men m, wè li, dans votre main. Epi l tou lokalize m, li di m ki kote l ye. Ok, kounya la, m ap avanse, m pral nan lòt la. Ok, ki se telefòn moun nan, wè li, li di m telefòn atè a, wè li, ki se telefòn atè a, ki reprezante telefòn moun nan, sa w ap gade la, wè li, li di m telefòn sa 71 pousan, li konekte sou wifi, wifi a rele Mobistar, ou konprann, tou sa. La a, sa w ap gade la, l ap di m pou m fè sone, sa vle di si m vle la, m klike pou l sone, l ap sone, wè, nòmalman, li sone. Ou konprann, li sone e m ap klike la pou m kanpe son an. Ok. La a se pou m sekirize l, sa vle di pou m mete, pou m fè yon kòd monte sou li. Ok. La a se pou m efase tout bagay ki sou li. Ok. Pou m efase tout bagay sou li. Etan done ke sekirize m vle sekirize l, m ap klike sou sekirize laparèy. Epi la a, m ap ekri yon mesaj kote m ka di moun nan, petèt m ka di moun nan rele m. Ok, rele m, epi m ap met yon nimewo telefòn. Nòmalman, se sèl mwen menm l ap ka rele, men l p ap ka fè anyen sou telefòn nan ankò. Ok. Ok, nòmalman m met yon nimewo telefòn epi m di sekirize laparèy. Ok, w ap wè, otomatikman m di sekirize laparèy la, w ap gade, w ap wè la, telefòn nan, lòt telefòn nan li etenn. Epi nòmalman, ou wè, li gen kòd sa ki monte sou li. Ok, wè li? Wè li? Rele m. Si m klike la, m just klike la, telefòn mwen, l ap sone. Ok, etan done telefòn nan pa gen minit sou li, li pa gen minit sou li. La, telefòn nan li menm li deja bloke, ou pa ka fè anyen sou li. Menm ditou, ditou, amwenske ou genyen modpas. Ou genyen modpas la pou nòmalman deverouye l. Sa w ap gade la, w ap wè l di w appeler le propriétaire. Ok, e w ap gade la tou, nan kat la, w ap wè li, wè kote li nòmalman lokalize telefòn nan, kantite chaj li genyen, tou sa, m gen aksè pou m efase tout sa k sou li, tout bagay. Ok, deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san, ki te pran tan pou gade ti videyo sa, m panse ki vrèman enteresan e ki w ap renmen anpil. Pa bliye m ap met link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou ou kapab download li. E pa bliye, fòk ou gen kont Google moun nan avèk tout modpas li. Si w pa genyen l, ou oblije kreye youn epi ou bay moun nan yon pawòl pou ka fè l aktive sou telefòn ou. Ok, e pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè l. A la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo ki vrèman k ap plis enteresan.